Sonje byen pawòl granmoun, maladi pa konn sot sou moun pou l al sou pyebwa. Gen yon maladi ki te konn fè anpil tole lontan, yo te asosye l, sitou nan Labib, avèk malediksyon, madichon, tou sa, yon bann istwa. Donk maladi sa pa lòt ki se lèp. Nou konnen l trè byen. Men sa fè lontan, nou pa vrèman jwenn ka sou lèp. Genyen wi, men l pa vrèman menm jan avèk VIH sida ki ou jwenn ke kote ou idantifye, men ka lèp lan li vrèman kòmsi ou te kapab di li pa egziste. Tèlman ka ki genyen yo ensinifyan. Donk, gade 27 janvye an la, dènye dimanch nan mwa janvye yo toujou pran l pou yo fè ti koze sou kesyon maladi an ki avanse ke yo fè sou maladi lèp. Men nou prèske pa tande pale de lèp la ditou paske ou vrèman pa jwenn ka sou li. Men kite m di w, si toutfwa ou menm k ap tande videyo a, k ap gade videyo a, ou ta gen lèp, ou pa bezwen santi w jennen. Ou kapab jis ale yon sant sante, konsilte w yo oubyen se fam ki pi pre w lan, ale pou yo fè dyagnostik pou ou. Lè yo fin fè dyagnostik, w ap jwenn tretman epi medikaman gratis. Kidonk pa kite pèsonn mete w an karantèn paske maladi sa li fasil pou trete, w ap pran 6 mwa o pli ta pou trete. Donk, pa kite pèsonn mete w, fè w santi w pa moun paske w gen maladi. Toujou sonje sa, maladi pa al sou pye bwa, maladi se sou moun l ale. Alò, si nou gen yon frè nou ak sè nou ki gen lèp, alò ede l reyentegre l, ale nan sant sante pou l reyentegre kominote l nòmalman. Paske, kounya, ka lèp yo, yo pa mete moun yo an karantèn paske gen trètman pou li. Dakò?